N ap gade feyton. Bon, lè nou pa manke gade feyton. Ou konnen m renmen sa. Depi m pa al legliz, se ti feyton. Ou pa al legliz? Byen si, frè m. Ou si w al legliz vrèman? Wi. Talè a, gen yon sè legliz ou k sot vini la, li di konsa li pa janm wè w al legliz. Men mwen menm, m toujou wè chak dimanch ou toujou met rad sou ou, ou al legliz. Lasemèn ou al nan lajenès. Men sa k pase, li vin di konsa, m ta vle w di m se pa vre. Padon, ou ka redi sa w di a pou mwen, frè m? Sa vle di w kwè l? Nòmalman, fò m tande avi pa w avan. Konprann? Frè m, dekwè se lè m soti la m toujou al legliz. Ou si? Sa k pase, m toujou rive an reta. Lè ke m an reta, olye pou m al fofile devan pou tout moun ap gade m, m tou rete dèyè. Depi legliz fè m rive m tou ale, m pa di pyès moun, m pa salye pyès moun legliz la. Men m ap mande avèk ki, a kèl fen pou l rive pou l vin di m konsa w pa janm al legliz, alòske ou di m ou toujou ale? Petèt li pa janm wè m, m konn an reta, frè. M konn an reta, epi m sèlman rete chita nan ban dèyè a, epi lè legliz fè m vini m ale. Se sa wi, paske ou konnen. M te refize kwè lè l te di m sa, paske devan je m la, ou rete la ansanm avè m, m wè w toujou ale, epi pou l ap di m ou pa ale. M ap mande èske se yon bagay ki louch ou ladan l. Sè legliz sa yo menm, yo toujou gen. M pa t panse anndan legliz te ka gen bagay tripotay sa menm. M sezi frè m. Ou konnen yon bagay tou, yo wè mwen menm ansanm avè w nou two alèz antanke frè e sè. Kounye a n ap chèche pou yo divize nou, bagay sa. Men, si jamè sa l di m nan m ta vin dekouvri. Ou pap janm dekouvri sa paske m pa fè Sa pa fèt. Sa pa fèt. M ta swete sa. Dakò? Dakò frè. M ale. Dakò sis. Ok. Sa kap bay menm? Monchè, nou la, nou poze, nou pa wè, nou pa tande menm. Ah. Kounya la, jan peyi sa ye la, ou panse menm chak moun bezwen yon nèg wap ka wèl menm. Chak nèg ap regle afè pa yo wi menm. Monchè, bagay yo dwòl vre menm. Antouka, e ou kap di m kòman bagay yo ye menm. Ah, kisa li ye? Pa gen enposib non. Sa regle kòm aktivite menm. Nan bon peyi yo la. Ou gintan konn kijan li ye deja, e ti foto nèg fè, ti videyo, bagay sa. Yeah man, sa enpòtan vrèman wi man. An pasan, pandan m wè w la man, m tou gon news pou ou patnè. Depi w wè m se news man. Se toujou konsa wi man. Chak lè nou wè news, news. Ah. Ki news li ye la menm? Bon w gentan pale monchè, tankou w te gentan konn ki bagay monchè. Ou mèt di mwen man, mwen tande w. Si se te vre sa m panse a, se yon lòt fanm li te ta gen ki fè l ap fè imilyasyon sa yo, sou fyèl mwen l ap pase pou l ta ret ansanm avè m. Yeah man, ou konnen man nèg toujou ap tcheke ti fanm yo man. Mwen chache patnè, m twouve wi baz. Kòman ou ka eksplike sa? Monchè, gon ti fanm toujou, toujou ap mete bèk sou li bro. Yow, manzè rèd patnè, men manzè se stil gason mwen li pran. Sa vle di toujou ap abiye man, yow, G man. Manzè pa degaje enèji feminin nan menm menm. Yow bro, m pap baw manti man. Gon lè, lè m panse m pral kwaze fanm nan, m panse m pral tou renmen bro. Devine kisa manzè di m. Non, se ou kap di m, m pat la menm. Eksplike m sa w wè a menm. Monchè bro, m pap ba w manti bro. Depi m rat, e premye fanm nan pran nan pèlen bro. Manzè pa di m e fanm parèy li renmen menn. Ou serye la menn? Tonnè boule m sezi. Epi yo, si w wè menn, tankou dyaspora l abiye menn. Yo manzè fre patnè, yo Air Force li yo, manzè rèd patnè. Sa manzè di w ankò menm? Lesbyèn manzè ye nan fwote lanbi menn. Lesbyèn. Bon pa lesbyen menn. Mesye! Sa w di la? Non fò ta lesbyen pou avèk lesbyèn monchè. Yo, m tèlman renmen fi an menn, m pap ba w manti. M tou regrèt ke m pa t on fanm wi bro. Tèlman w te anvi ansanm. Ah monchè, m tèlman anvi avèk fi an. Monchè, li pa twò ta monchè. Ah misye ap di m la. Li pa janm twò ta non menn. Pa janm gen yon bon koze lè m rankontre avè w non menn. Ou ka mendelize tèt ou wi. Monchè bagay Mendel la m pa nan li menm. Yo menn. Masisi pa konn nan gen bab bagay m gen. Bon mesye, Hello baby. M pa nan bebe ansanm avè w la non, kibò w ye la? M lakay mwen wi, sa k pase? M bezwen w, ou ka vin jwenn mwen nan riyèl, nan riyèl pwomosyon? Pa gen pwoblèm, men sa k pase? Si m te bezwen di w li nan telefòn, m pa t ap mande w pou nou te wè. Ebyen ok baby, pa de pwoblèm, m ap vini. Pa pran tan non. Dakò, m ap vini. Ebyen ok. M rele l, m di l m bezwen l, l ap mande m sa pou m fè l. M panse si m te gen yon bagay m te di w nan telefòn, m pa t ap eseye rele w. Wè, wap wè chak jou wap mache menn, wap kontre avèk moun, si w al gade moun sou aparans menn, ou pran menn. Èske lè ou wè l la, èske te janm gon bagay ki di w se on moun konsa manzè ye? Non men, m vin fini pa konprann sa ke se pa rapò a stil abiman li menn. Yo, yo lè m di w fi an rèd la menn. E kounya sa w deside fè? Monchè, bagay nan madivin menn. Li pa posib non. Bagay nan madivin. Fò ta konnen avèk lòt moun li nan relasyon an. Fò m ta kraze yo toulede. M di yo m pa fil bagay konsa menm. Men bagay sa pa gason menn, moun nan pran stil gason menn. Si m ale nan madivin se ke m te ka jwenn yon gason m fè lanmou avèl tou mwen. M pa nan grimas konsa monchè. Di gason m ye monchè. Men w ap still chèche toujou. M ap still chèche toujou. W ap still tonbe sou tip de moun sa yo tou wi. M pa rete kwè sa mwen. Mwen pi devèn menn. Yo banm di w gen bagay ki pase nan vi a menn fòk ou fè fas avè yo menn. Youn pa lontan menn sa w panse tankou si n ay lè frè Bazil la n ay bwè 2 byè. Pa chalè non menm si m pa twò renmen. Ann vire menn. Ah monchè pa gen pwoblèm ann ale. Sa k pase baby? Apa nou fè bizou pou mwen? Poukisa pou m fè bizou pou mwen? Se kounya la wi, m wè ke ou pwouve m se yon lòt fanm ou genyen. Pou m di w pa rele m pa tèks mwen ou pa fè l. Baby, se pa yon kesyon de lòt fanm. Pa gen kesyon baby ansanm avè w la, ok? Deja m konnen ou se yon fanm ki jalouz. M te jis poze m paske m wè se emosyon k t ap pale. Ou pa t ap janm di m pa rele w vrèman. M t ap tann kòlè. Sa vle di sa ou te fè m yo tèlman te bon? Bebe m konnen li pa t bon men nan moman m pa t alèz e ou te wè sòti m ap sòti. M toujou di w sa, piga w ban m sipriz. Kòman m pa ba w sipriz la? Sa vle di m pral lakay ou, li yon obligasyon m di w m ap vini? Yeah baby, paske m gen dwa t ap okipe, m te jis m te ka kite sa m t ap fè a pou ou. Men si m okipe, se pandan w ap vini kontre avè m ap sòti. M pa t ka. Ok manmi, just call. Ou konnen m pa t ap pa rele w. Sa vle di w panse m pral cool ansanm avè w konsa? Sa k pase bebe? Kisa m fè w ki grav konsa w pa ka pa rele m? Se bagay ki ban m pi gwo pwoblèm lè w mande kisa ou fè m. Se kòmsi w pa janm wè w fè m anyen. Ok bebe, just call. Ou te vrèman manke m. Non, m pa t manke w. Si m te manke w, m t ap rele w. Bebe, m pa t vle pou m te rele w pou te fè m wont. Dayè ou konnen m se yon moun ki toujou aji avèk letan. Telefòn ou an, se sèl avè l li ka aji. Oh baby, se pa sa. M di w sa deja, m pa t vle deranje w plis paske m te wè w te fache ou t ap di m pa rele w. Ok bebe. Pa manyen m! Pa madanm mwen ou ye? Pale, pa manyen m, ok? Kisa w vle m fè? Kisa w vle m fè jis pou padone m? W ap kontinye fè, w ap kontinye fè menm jan w konn fè a. Èske w panse gen yon lòt ankò? Deplase kite w la pou mwen. Non, m p ap ka fè l. Kounye a pou fè m sot lakay mwen pou m nan kay ou. Se yon bagay pase depi otrejou, kounye a w still kenbe l w ap fè l. Sa vle di l pase depi otrejou, li pa fè m mal menm. Ok bebe, m konnen l fè m mal, pa gen sousi. Ok. Monchè, n ap mache san destinasyon. Kote nou prale la? Jiskaprezan m pa menm konn kote nou prale. Yo, ah, yo, ban m ba w news. Ah bon, Tou nèf ak tout etikèt. Ti bagay zen de ouf, on bòt medam yo. Ou konnen se tripotay m ye. Yo, lòt jou, m kenbe de madivin. Ki kote? Lòt bò a la. Yo, m ap chèche w, m pa ka wè w, m ap mache men m sot sou de madivin. M pa t la. K ap bo ankò. Ooh! Lè gen youn nan yo, e sa k pran pòz gason an. Gen youn nan yo k ap vin bat pou l moute sou mwen, m fè l. Kanpe sou pye l. Ti manzè bagay, ou bon, ou konnen le ou la fason se fanm ou ye nèt. Ou ap jis pran pòz gason, men e fanm ou ye. Wi. Apre sa, e ti manzè vin ap lonje dwat nan figi m. Mòde ye? M manke mòde manzè si pa rale dwat ay. Yo, yo, pou wè fè bouch yo de a menn k ap kole ansanm menn. M pa t la, tonnè boulat chè. Lè ti manzè kenbe m nan kòlèt konsa. E m gade l, m fè yon ti ri. Ou konn kisa m wè pou li? Lanmò. Lè m voye dèyè l, m wè yon sèkèy dèyè l. Ou te byen bezwen. Ou satisfè kounye a? De kisa w ap pale? M pa kwè otrefwa yon bagay pase pou m ta bliye sa m te di w la. An ou panse se manti m t ap ba ou? Manti ou t ap ban m. Se manti menm ou t ap fè. An manti m ap ba ou? Manti w ap fè. Waw! M pa konn kisa k dèyè tèt ou, ou vin lakay la, ou vin di o wi. E chak jou Jenny leve lal legliz ou pa janm wèl legliz bon mwen menm m wè Jenny al legliz chak jou kounya ou vin dim konsa Jenny pa janm al legliz kot lale? Men franchman m pa pou ki rezon m chwazi baw manti men jis lakay ou. Non se ou menm pou m mande pou ki rezon ou chwazi vin banm manti. Waw ebyen sam te ka diw kwè ak sak nan tèt ou a m pa ka diw anyen ankò. Tem diw yon bagay Eske nan legliz kote w mache a se sa menm yo preche w? Mache fè tripotay sou mwen.